Gade, aksyon sa m ap anonse jodi a pral antre an aplikasyon pita nan ete sa. E dayè, kòm se te vwe pou pwoteksyon moun ki t ap rive yo, mezi sa m ap pran jodi a gen anpil sipò pèp ameriken an. Kèlkeswa sa lòt ekip la di, an reyalite sondaj yo montre plis pase 70 pousan ameriken sipòte efò sa a pou kenbe fanmi yo alantou. Politik sa te la plis pase 10 an e li te travay byen, tou kòm pou nouvo a. Tande, ban m fini avèk sa, mwen refize kwè ke pou sekirize fwontyè nou an, nou dwe kite Etazini.